Kiki, sa vle di, mwayèn 1 ou fè vre? Wi, e pa fè skwaj mwen fè l letan, direktris la ti bon li. Konn sa direktris la fè sa, e sa fè m pral kote l la pou m mete mwayèn nan anba kanè a ba ou. Wi. Dakò. Bonswa madam la direktris. Bonswa mesye. Wi, ti bri pale byen menm. E m pa t la m antre, m wè ke ou lage yon mwayèn 1 nan kanè pitit mwen an pou twazyèm kontwòl la. Hein? Ou menm kote w tande? Ou pa tande yo di pa gen egzamen twazyèm kontwòl jan peyi a ye a, hein, elimine twazyèm kontwòl la pran mwayèn 2 mwa yo, hein, lage ladan l, elimine twazyèm kontwòl la. Ebyen, lekòl la se pou mwen li ye. M fè egzamen. Sa vle di se ou fè l double a, ou pral fè l fè yon lòt ane bak ankò. E pa mwen k fè l double, mwayèn li fè a se sa m ba li. Se sa w ba li? Wi. Sa vle di, direktris an pale piti, ou pa fè anyen pou li? Non, anyen menm. Ou pa fè anyen pou li? Anyen ditou. Ebyen, pa gen pwoblèm. E sa, ou pa fè anyen pou li? Anyen. Pa gen pwoblèm. Ou pral wè yon bagay, e mwen k pa bliye. Mesye, sa sa ye la? Mesye, mesye, ou mèt ban m kanè a, ban m kanè a, ban m kanè a. Wi, ou pa ta fè anyen. Kòman w mete la? 10 li fè wi, se 0 m te bliye mete.